Medam, mesye, salut, bonswa, byenveni sou chanèl sa ki se Haiti Debat. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou. Maten an m gen plizyè moun ki rele m espesyalmente k ap mande m poukisa mwen pa monte yon videyo sou Haiti, sou chanèl Debat sou Verite. E lòt fwa m te ban nou yon nouvèl kote ke te genyen plizyè moun ki te report chanèl yon zanmi pa m ki chwazi ke pou l bay verite tou. E misye a nenpòt 62 mil abòne epi yo chwazi report chanèl la paske misye te fè yon reklamasyon de yon chanèl, m pa vin nonmen non pèsonn, ki te di ke yo kòmanse vann viza a 500 dola pou yo te ranmase yon kouch de kòb. Entonces, lè yo enfòme avèk chanèl misye a, misye epi l di se pa vre. Epi l pibliye tout bagay, li fè konnen ke se pa vre. E atravè de sa ke anpil lòt malfra te met ansanm ke yo te report chanèl li a. Te fè konbyen de jou l pa t kapab travay, e YouTube te sanksyone l. Nan moman sa a n ap pale la, m rive nan menm nivo a tou, e mwen anba sanksyon paske YouTube sanksyone m tou paske gon pakèt bagay ke m ap pale e se gran verite espesyalmente an Ayiti. Nou gen gwo kout telefòn e nou konnen nou rantre dirèkteman nan pwen yo kote bagay yo ye a. Men se yon bagay mwen toujou di la chak jou e lè m di sa sou Deba sou Verite li se yon gran reyalite. M pa konn kòman ke yon moun fè pran tan w pou fè yon lòt moun mal nan yon fason egzajere al final pou kapab sèlman fè yon lòt peyi byen. Epi w chwazi mete tout moun pa w yo nan pase mizè nan sitiyasyon difisil. M toujou travay 100 pou 100 dèyè dosye sa a, menm lè ke m konnen anpil moun pa ka konprann paske l ap vrèman difisil al prensip yo. E enkyete w byen, nou gen plizyè moun ki ripòt nou nan moman ke n ap pale avèk ou a, nou pa ka monte yon videyo. Nou anba sanksyon tou. Donk se daprè kominikasyon nou te kominike ansanm avèk depatman YouTube, li fè konnen ke l ap enbestiga, l ap ban m repons kisa n ka fè. E se sa k fè nou wè ke m pa monte yon videyo sou chanèl ki se Deba sou Verite. Men chanèl sa a se yon nouvo chanèl ke nou kreye yon bon ti tan men nou pa t monte jounal sou li. Nou te kreye l espesyalman pou n te montre moun jwe mizik etc fè yon pakèt bagay. Paske apati de jounal, nou konnen Dany jwe mizik e nou fè mizik, nou fè anpil bagay nan mizik. Ah wè nou banm tou pwofite bay Padjo la avèk kanal Dany Louidor. Si nou ta renmen wè travay ke n fè, nou kapab ekri Dany Louidor, n ap jwenn tout travay ke n fè. Entonse, nan ti moman sa a n ap pale avèk ou a, nou pran yon ti tan, n ap travay espesyalmente sou chanèl sa ki se Haiti Debat RD. Entonse, m panse ke a tout bon kè n ap mande w kapab sipòte nou sou chanèl sa ki se Haiti Debat RD. Moun ki jwenn ti jounal sa w kapab pataje l. Entonse al final pou nou kapab kontinye travay mentra ke YouTube fin fè tout e analiz ke l fè, entonse pou yo konnen si n ap kapab kontinye travay sou Haiti Debat osinon si nou p ap kontinye travay. Siempre gen sa, depi w pran bon wout ou pa w ap toujou kay nan pwoblèm. Men reyalmente m chwazi pou m pran bon wout, m chwazi pou m kontinye e pou m m p ap kanpe. Konprann? Ti videyo sa a m mande nou pou nou kapab pataje l pou tout fanatik Deba sou Verite kapab jwenn li. Apati de jodi a, n ap kapab jwenn jounal yo sou chanèl sa ki se Haiti Debat RD nan moman sa. Ke si w jwenn li, pataje l, pa ret ansanm avèk li, e byen ke e atake nou kapab rekipere lòt chanèl la. Si nou pa rekipere l tampoco, non importa, n ap kontinye travay sou chanèl sa. Ah bueno, m di nou m konn jwe mizik. Nou vle m jwe yon ti kal pyano pou nou tande avan n ale? Piga nou di se djòlè, e pa djòlè, se verite. Un día, me sentía solo. Pensé que mi vida no tenía forma. Un día me sentía solo. Yo pensé que mi vida no tenía forma. Porque mi vida no tenía forma. Es porque nadie me quería. Porque mi vida no tenía forma. Es porque nadie me quería. Nou te konnen m te fò a, wi. La Dionel, m konnen m fò. Medam, mesye, n ap rankontre, m panse n ap rankontre nan lòt videyo. E pa bliye pataje ti videyo a, n ap kontinye travay. Sa pa fè m pè, e imagínate, sa pa fè m pè, sa pa fè m chagren. M se yon moun se konsa m ye, por fuera, por dentro. Paske n konnen al final n ap kite tout sa wèk la. Nou deside nou pou n kontinye, pou n travay, pou n avanse, pero la vida es konsa, siempre w ap toujou jwenn lo ke se llama obstáculo nan wout la. La palabra obstáculo, e menm jan avèk yon, ban m sipon yon chouk bwa oubyen yon wòch pou kapab toujou frape pye w pou w pa anvi kontinye. Pero nada, eso no me intimides, paske n ap kontinye. Pa gen anyen k kapab fè nou fè bak. Espesyalmente mizik sa a ke nou wè e nou mete nan finisman mizik, nan finisman tout jounal yo, se yon mizik. Ki bò mizik sa jwe menm an mwen nan ki nòt? Se yon mizik espesyalman m te ekri l pou mwen. Medam, mesye, nou p ap kontinye fè djòlè, paske w konnen Dany fò. Nou p ap kontinye fè djòlè. N ap rankontre nan lòt videyo. Asire pa bliye pataje l epi abòne. Kite yon kòmantè, mwen se yon moun ki pou ede m avanse, ki pou ban m kouray, mwen se yon moun atravè de yon pawòl ke sa w di sa, l ap ban nou plis fòs e kouray pou nou kapab kontinye travay. Nou p ap dekouraje. Mèsi, n ap retounen touswit nan yon lòt videyo. Bye bye.